Lè a vanse la wi. Erika! Erika! Li pral fè lè pou n al legliz wi, lè a gentan vanse sou nou la wi. Sa w di papa? Li pral fè lè pou n al legliz, lè a vanse sou nou la wi. Wè, gentan pakèt lè la. Jodi a mwen pral legliz. Wi, sa w pa gen rad? Sa w ye papi? Non, m pa pral legliz kite w non, kiyès sa kite w nan kay la pou kò w la? Al degaje w met rad sou w pou n al legliz. Papi, jodi a m pa pral legliz. Epitou m p ap mache nan legliz kote w ye ankò. Poukisa? Sa k fè sa? Mwen pa deside, papi. Paske m pa deside, papi. Kòman w pa deside a? M pa kite w nan kay la pou kò w? Men papi, ou bezwen konn tout bagay? Ou pa konnen gen kèk bagay yon moun pa ka esplike w li? Non o! Hee! Bon sa pi rèd. Pou m gen pitit, mwen gen bagay pa ka esplike. Sa l ye la, di m non. Pastè a ap koze avè m. Kisa? Sa l di w? Li ap koze avè m, papi. O, m tande l renmen m, li M pral pou li. di sela. O, Se pa vre. Papi, li di m pa di sa. Li di w pa di sa? M pral pou li. Papi. Hein? Li ban m 1000 dola ameriken, li di m pou ban m di sa. Sa. Chita, chita, chita. Chita la. Li ban w 1000 dola ameriken pou w pa di m sa? E sa l di m, li di m pou ban m di pyès moun sa. Ou merite yon beze. Ey. Poukisa papi? E 1000 dola ameriken an? Mwen m panse w pral sezi. Poukisa sezi a? Gon ti pwovèb ki di w sòt ki bay enbesil ki pa pran. Li ba w 1000 dola ameriken an. Ou pap janm sòt avè l non. Kijan sa papi? An l ban m 1000 dola ameriken an vrèman vre m pran l jis m pa di sa an kounya ou menm mwen m panse w pral nève sou mwen ou konn di m pa pran bagay nan men moun kounya. Ameriken l ye wi. E pa lajan ameriken w di l ye wi. Ki ka ba w kenpòt 20 000 dola ayisyen wi. Haan w ap konn jòj. Konnen w konn sa w ap fè? Chak dimanch, depi w al legliz, pase bò kote l. Kòman sa papi? Ah, ou wè poko janm konprann sa k ap fèt la. Paske lè twòp kòb li genyen, l ap gaspiye l. Li ba w 1000 dola poutèt pou w pa di m sa. Kounye a depi nwazè, pase bò kote l. Ou konn sa pou w fè depi w wè l. Depi w wè l pa ta vle ba w kòb, di w pral di m sa epi l ap ba w 1000 dola ameriken. Ah, w ap konn jòj. Ah, bon! Ah, papi, e si l mete m nan zen? Ki, l ap pèp bon. Li pa ta vle m konnen, paske konnen si m konnen. Tèt li pral cho, l konnen se bon nèg pral konnen. Depi w kwaze avè l, di l, ou pral di m sa, epi l ap pouse w yon lòt 1000 dola. Ou wè lè moun gen pitit fi, gade kote, wè, gade, bon, wè, bon, poko janm wè. Pi devan, wè si l ta mande w sòti konsa, w ap di l, Non, pou ta sòti pastè, fòk se yon machin nèf pou achte ban mwen. L ap achte machin nan ba ou. E lè l fin achte l papi? L ap achte machin nan, w ap vin avè l, m ap sou machin nan, l p ap ka poze w kesyon. Paske l pa ta vle pou m konnen. Misye chaje lajan wi. Misye, oh, misye chaje lajan. Oh, non, misye chaje lajan, gen kòb. Misye gen kòb, si w konn zen l ap moute brik, e konsa misye gen kòb. Non, m konnen l gen kòb. N ap deba, men si l gen kòb. Mwen konnen l gen kòb, men m panse ou ta pral fache wi. Fache kisa? Lajan yo dwe ameriken ankò wi. Depi w wè l, depi w al legliz ou kwaze avè l, bo l. Ou konprann? Bo l bò figi. Epi kounye a la, si w wè l tou ta wè l pa ta vle fè mouvman, di konsa, m ale wi, ou wè l pa di w anyen, di m pral di papa m sa. Epi sa w tande a, ann ale. W ap konn jòj. Non! Enben, kay nou an pral fini. M pa t ko ka achte machin, konn peyi lòk, ak sa w pral achte machin. Kounye a la, se de bagay ki wo nan lavi. Bondye fè l wi. Ayiti tèlman gen twòp. Alò, vit monte nan bagay sa. Non men o. Ou wè m santi m kontan la. Epi ok, m pral prepare m pral legliz. Jan m rilaks konsa. Kòb la k fè w rilaks konsa. Pa fè sa, tan chanje. Tan chanje. Bon, kounye a la m prale. Enben, al ale, pran, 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 pran. Pou n ale, pou n ale. Al prepare w pou n ale pase nou ka rive bonè. N ap chita nan ban devan konsa. Epi al met rad sou ou pa. Non mwen m gentan prepare mwen konsa m prale. Si sa fè 5 fwa n ap gen 5000 dola ameriken. Ak sa n ap ka met dal sou kay la. Epi timoun yo pral lekòl alèz. Kon n rive 20 mil, nou bay vag. Ou konprann? Bay gen lòt moun ki ka bezwen, pa sèl nou k bezwen. Frè, tèt chaje.